Bonjou, bonswa fanatik chanèl Pale Lakay. Kòman nou ye? Jodi a mwen vin yon videyo dezenfòmasyon pou nou. E avan m kòmanse videyo sa, m ap di ou menm ki fèk ap gade videyo chanèl Pale Lakay, abòne avèk chanèl la, pataje ba tout zanmi w. Paske chanèl Pale Lakay se yon chanèl k ap pote anpil enfòmasyon pou nou e k ap montre nou fè anpil bagay san nou pa bezwen peye pyèsòn pou n fè yo, kote n ap ka fè l pou kont nou. Jodi a, videyo a nou kòmanse, nou vle pale de aspè ayisyen k ap viv nan mistik yo. Daprè enfòmasyon m genyen, ayisyen k ap viv nan eta Tapachula nan Mestik, Tapachula ki al nan yon vil ki rele Monterrey, nan yon vil ki rele Monterrey. Vil sa a, Ayisyen ki rive nan vil sa a, yo pa vle lwe yo kay, daprè enfòmasyon m genyen, yo pa vle lwe Ayisyen yo kay. Ayisyen yo se devan legliz Katredal y ap dòmi. Paske, Ayisyen te vin anvan yo, Ayisyen te la anvan yo, te konn Ayisyen lè yo prale, yo pa peye kay la, yo menm fè konnen Ayisyen yo vòlè bagay yo nan kay yo lè yo prale. Vòlè bagay lè yo kraze y ale, yo pa peye nan kay la. Epi yo jis ale, yo pa menm peye kay la, epi yo leve yo ale. Se sa yo repwoche Ayisyen ki te la anvan yo, ki pa peye kay yo, annik ale fèmen Tonton Sam, yo pa janm wè yo. Yo pa menm di mèt kay la si ale. E pou sa ke yo pa vle lwe Ayisyen kay, Ayisyen kounye a ki rive nan vil sa a, se devan legliz y ap dòmi. An menm tou, konsèy m ta bay Ayisyen tou nan moman la, yon Ayisyen tou ki rive Mestik kounye a, ou ki te gentan Mestik deja, Ayisyen m ta swete nou panse byen, reflechi. Si nou ta di kote Mestik n ap degaje nou, degaje nou la, brase la. Konprann? Pran yon ti tan, paske lè nou pran yon ti tan, l ap pi bon pou nou. Angiz pou nou annik leve, n al fèmen kay Tonton Sam, n al fèmen nan Etazini, rantre Etazini n al fèmen, epi pou yo voye n Ayiti. Li pa bèl. Anvan n al kouri pot tèt nou ale al fèmen, panse nou byen anvan, gade pou èske bagay yo amelyore. Pase nan moman la, pa gen anyen amelyore, se chak jou, prèske chak jou, y ap voye avyon ann Ayiti. Y ap depòte. Reflechi anvan n al fèmen, paske nou depanse yon pakèt kòb pou nou fè wout sa yo. Nou mouye nan lapli, nou pase grangou, nou pase tout kalite mizè anvan n rive Mestik. Men si nou rive Mestik, nou wè kote n ka degaje nou, mete may, chache kote n degaje nou. Pa lè boure tèt nou konsa bay Ameriken imilye nou, paske Ameriken nan moman la se imilye l ap imilye Ayisyen sèlman, Ayisyen pa, yo pa jije Ayisyen, yo pa jije. Bon mwen m gen 2 patnè pa m rekonèt ki ban m enfòmasyon sa a, y al fèmen, pandan y al fèmen, pandan y al fèmen, yo di yo pral nan lòt eta avè yo, apre 10 jou, yo di yo pral nan lòt eta avè yo, mete yo sou avyon. Yo pa menm ba yo ni valiz li yo, ni telefòn yo. Lè yo gade, e Ayiti yo voye yo. Yo di w lè y ap depòte Ayisyen, yo toujou di nan lòt eta yo pral voye yo. Yo pran nimewo telefòn, adrès tout moun, adrès moun kote w prale a. Epi yo pa fè anyen, yo pa rele moun nan vre, se y ap tou depòte w. Nan moman an la, se konsa l ye, daprè enfòmasyon. Paske moun sa yo Ayiti deja. Yo di yo pral nan lòt vil avè yo, yo depòte yo. Ebyen se konsèy m ta bay Ayisyen, ou menm ki Mestik kounya, ou menm Ayisyen k ap viv anndan Mestik, pran tèt nou, pa kouri al fèmen, al fè Ameriken imilye nou, paske nan moman an la Ameriken p ap jwe Ayisyen, se imilye l ap imilye Ayisyen. Nou pa gen reprezantan, nou pa gen leta, nou pa gen pyèsòn ki pou bare yo. Menm sa, nenpòt sa Ameriken di gouvènman ayisyen an, se wi tonton. Konprann? Li di gouvènman an mache, e wi tonton, paske nou pa gen yon gouvènman ki ka gen fòs ki ka ba, ki ka mete Ameriken nan wòl li. E tout sa di Ameriken di yo, se wi tonton. Se tèlman pè Ameriken, mwen m pa konn si Ameriken se dyab yo ye, si yo menm e pa peyi yo genyen, se pa yon leta yo ye, se pa yon peyi endepandan yo genyen, yo kite Ameriken k ap gouvène yo. Ben, e sèl peyi Dayiti pou anbasad foure bouch nan bagay Ayisyen. konsa, ki mete nan bagay gouvènman an, pyès peyi an, papa sa yo t ap gentan pouse l nan peyi l, t ap gentan voye l tonbe nan peyi l. Men Ayiti se yon peyi lib, se yon peyi, yo mèt di Ameriken pran Ayiti pou peyi savann, li fè sa l vle, e li domine peyi a. Ebyen Ayisyen, Mestik yo, pran tèt nou, reflechi nou byen, se yon pakèt kòb nou depanse, nou pase anpil mizè, pa al kouri pot tèt nou bay Ameriken imilye nou, voye nou tonbe Ayiti, paske Ayiti pa gen anyen, Konprann? Ayiti pa gen anyen l ap ofri nou, nou p ap jwenn travay, nou p ap jwenn anyen Ayiti. Reflechi, rete rete nou Mestik toujou. Travay pou nou te ka fè kòb manje, n kapab fè kòb voye bay fanmi nou Ayiti. M konnen anpil nou menm se pa, e pa Mestik plan nou, e pa Mestik, e pa pou Mestik li te ye, plan nou e pa pou Mestik li te ye, men nan moman la, Etazini pa vle wè imigran ayisyen, Ou rive nan fwontyè se anba, ou rive depi w al fèmen se anba l ap voye w. Men pran swen nou. Paske la dapre sa m aprann, ameriken pa konnen ni fanm a timoun, ni ki tout ansent. Ou mèt te gen ti bebe nan men w, Ayiti dwat. Men Ayisyen pran san nou, reflechi byen, panse ak meyè pou nou, pa panse ak mal. Ebyen, ou menm ki fèk ap gade vide, mwen m di w abòne avèk chanèl la, pataje ak tout zanmi w. M ap pote yon lòt enfòmasyon pou nou, lòt videyo pou nou, nan yon ti tan ki trè kout. Bye bye.